K ap fèt? Ou pa bezwen gen laptop pou prepare yon itinerè ou menm ki pral depoze nan anbasad Brezil. Yon dokiman ki ekstrèmeman enpòtan, gen moun ki pa rive depoze pou tèt li. Ou pa bezwen gen yon laptop, avèk telefòn ki nan men w, telefòn Android ki nan men w, ou kapab prepare l trè byen, rapid, alèz e fasil. Paske se yon dokiman gen anpil moun ki depanse gwo kòb pou yo kapab fè l pou yo. Men ou menm alèd de telefòn ki nan men w, ou ka prepare l, fè l rapid, fasil, e san ke ou pa peye pèsòn pou fè l pou ou. Kisa ki itinerè a? Itinerè a se yon dokiman, se yon biyè ke ou achte, se kòmsi yon biyè ou achte men ou pa peye l. Sa vle di li pa konfime. Itinerè a, sa vle di li gen ladan tout pakou ke w ap fè, tout kote ou gen pou ale, tout nan tout peyi, kote w ap fè eskal, tout ekri ladan. Se yon biyè nòmal ke li ye, men li pa peye. Ebyen, kòman w ap bezwen, w ap fè pou kapab prepare l? Gade telefòn ou ansanm avèk mwen, nou pral prepare l ansanm avèk. Kisa w ap gen pou fè? Ou prale sou Chrome oubyen sou Google, w ap ekri, sa se yon sit yo konn achte, jeneralman yo achte biyè sou li, se 1 2 3 millas, ou kapab achte biyè sou li nòmal, e w ap antre e la nan premye lyen anlè a la. La se lè w pral antre enfòmasyon yo. Ou wè gen ale retou, sèlman ale. W ap ranpli tout enfòmasyon yo la. Lè w fin ranpli tout enfòmasyon yo la, w ap mete kote w ap sòti a, pa egzanp, si w ap sòti Sendomeng, kote w ap rive a, nan ki èpòt w ap desann, w ap rantre la, dat la, dat w ale a, dat w ap sòti a, w ap rantre a, dat ou prale a, dat w ap tounen a, w ap mete l la. Epi, lè w fin fè sa, w ap klike la, Buscar voo. Lè w fin klike, lè w fin rantre la, w ap kite l mache. W ap kite l mache konsa. E imedyatman, l ap ba w rezilta konsa, l ap ba w plizyè vòl. L ap ba w plizyè. Li ba w tout enfòmasyon yo. Epi, w ap chwazi kisa k fè w plezi a ou menm. W ap chwazi nan tout vòl sa yo ba ou a kisa k fè w plezi. Pa egzanp, n ap pran premye sa a la, y a tou ba w lè moun nan prale, yo ba w dat lè moun nan prale a, tout pakou ke l ap fè e dat lè l ap tounen an. Mentnan kisa n ap fè? N ap klike anba la ki se realizar pedido. N ap klike ladann nan. Epi l ap mache. L ap mache la. Epi li ba ou rezilta sa la. Lè w fin rive la, kisa w fè? W ap desann, li ba w tout detay yo. Li mande w kòman w ap peye. Isi a Brezil, ou ka peye pa Pix oubyen kat de kredi. E ou tou kite l sou Pix la la. E à vista, w ap peye l cash. Epi lè w rive anba la, se la moun ki pral peye, moun ki pral, kòmsi moun ki pral peye biyè a ap mete non l. Kapab yon pèsòn fizik, kapab yon pèsòn jiridik. Pèsòn jiridik la se moun ki gen antrepriz. Pèsòn fizik la se moun nòmal. Pa egzanp, w ap mete non moun nan la, w mete tout enfòmasyon moun nan la, epi pou kapab kontinye. E m ap mete yon non la pou nou kapab ale. E mete yon non la. Mete non sa la. Mete non an anlè a la. Epi, mete siyati a anba. Mete siyati a anba a la. Epi lè w fin met siyati a, ou mete dat de nesans moun nan la. Mete dat de nesans moun nan la, ou mete CPF moun nan la, se yon nimewo ke moun k ap viv Brezil yo genyen. Ou mete l la. Lè w fin mete l la, epi ou desann nan, ou mete sèks moun nan, ki sèks li ye. CEP a se kòd postal moun nan, ou mete l la. Mete kòd postal kote moun nan ap viv la. E ou mete yon nimewo telefòn pou moun nan. Lè w fin rive la, yo mande w adrès moun nan. Ou antre adrès moun nan la. E kote moun nan rete a. E mete nimewo a la. Mete nimewo kote moun nan ap viv la la. Nimewo kay moun nan. Nan ki katye ke moun nan ap viv, ou antre l la. Epi lè w fin fè sa, e li tou ba ou nan ki vil moun nan ye, ou ka met nimewo telefòn fiks moun nan oubyen nimewo telefòn, mete nimewo telefòn moun nan la, w ap mete yon nimewo telefòn. Met nimewo telefòn moun nan, wè sa. Moun k ap peye biyè a, ou mete email li la. E, mete email moun nan la. Konfime email la. M konfime email la la. Aprè m desann ankò. La, la ou pral mete done moun k ap vwayaje a. Done moun k ap vwayaje a, se li ou pral mete la. M fin met done moun k ap peye a, mentnan moun ki pral vwayaje a, pasaje a, se la m pral mete l. M mete non moun nan la. Mete siyati l anba a la. Mete dat de nesans moun nan anba a la. Mete ki sèks moun nan ye anba a la. Pi, m desann pi ba. Dokiman vwayaj moun nan se paspò ki li. Paspò, w ap mete nimewo paspò moun nan la. E mete nimewo paspò moun nan la. Mete kilè paspò moun nan valid, kilè paspò moun nan ap ekspire la. Epi mete ki peyi ki fè paspò a. Pa egzanp, m chwazi Ayiti, se Ayiti ki fè paspò a. E pa bliye, fin mete Ayiti, epi mete telefòn moun nan. Mete telefòn moun nan, telefòn moun nan Ayiti, 509. Pa bliye met 509 la, mete nimewo telefòn moun nan. Mete nenpòt nimewo telefòn, epi mete, e manke yon chif, mete, e mete, mete email moun nan. Mete email moun nan la. Mete email moun nan la. Lè m fin fè tout lè m fin fè tout enfòmasyon sa m fin mete yo. E pa bliye fòk ou klike la, fòk ou klike la nan ti kare sa pou di w se yon etranje. Paske si w pa mete li pral mande w CPF anba, li pral mande w CPF moun k ap vwayaje a, moun nan p ap gen. Lè w fin fè sa, y ap mande w se good ou ap bezwen met sa yo. Ou klike, ou desann anba a nèt, epi ou klike nan ti kare sa la, epi ou klike la sou Gerar pedido. Email la envalid, gon bagay ki manke nan email la. Email sa envalid. M ap mete yon lòt email. Mete yon lòt email. Ok, apre sa m fè Gérald Petit. Fòk ou mete yon email ki bon. E sa se tout enfòmasyon yo voye ban mwen. Mentnan, yo voye bagay sa sou email mwen bon. Yo voye sou email mwen bon mwen. Aktyèlman la, m pral aksede, m pral nan email mwen pou m kapab jwenn dirèkteman biyè sa ke yo voye ban mwen. Se li k pral reprezante itinerè mwen. M ale la, tou email mwen, m antre sou email mwen la. Sa se li menm yo voye ban mwen la. M antre sou email mwen la. Yo voye l ba w sou email ou konsa nòmal. Mentnan kisa w ap gen pou fè? Sa se biyè a yo voye sou email ou, y ap mande w pou peye l, pou fè yon seri de bagay. Mentnan kisa w ap gen pou fè ou menm? Ou prale la anlè a la nan 3 ti pwen sa yo la. Klike nan 3 ti pwen sa yo la. Epi, ale la ki di imprimer. Lè w fin klike la ki di imprimer la, la se itinerè w la la ki deja disponib la. Ou annik klike la sou PDF. Ou klike la sou PDF e otomatikman ou genyen, ou ba l yon non la. Ou kapab ba l non ou vle. E pou fè anrejistre. E imedyatman ou gen itinerè w la. Se annik ale nan fichye telefòn ou. Se annik ale nan fichye telefòn ou pou kapab al fè sòti l pou ou. Annik ale nan fichye telefòn ou, ale nan pati kote l di download, download la, epi imedyatman w ap wè itinerè w la anlè a la, byen prepare pou kapab sòti li, epi pou kapab vwayaje trè byen. Se enfòmasyon sa m t ap pataje avè w avèk telefòn ou. Trè senp, ou kapab prepare yon itinerè pou kapab vwayaje. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!